sèl yon pwoblèm, sèl yon pwoblèm, mesye. Konn sa m fè pou fanm sa ankò? Fanm sa prèske fè m fou, man. Kèt, man. Clara cheri. Se ti bouch madanm mwen, mesye. Ti je madanm mwen. Bon, sa m fè pou fanm sa ankò? Jan m wè fanm nan, fanm nan sanble kite m la. Damn, man. Kèt. Clara cheri. Poukisa w fè m sa, bebe? Pou jan w nan may mwen, konn ki rèv m gen pou ou, man. Damn. Pou jan m gen gwo panse pou ou, chè. Jameson gen rezon m vin la m pa jwenn li. Paske sa m bliye m t ap di jodi a la. M ap pase nan la ap pede vin salye m, vin fè m pèdi bout bann mwen. Ou konnen mwen m fin avèk misye long konsa mwen menm. Depi lè w wè m nan lari pou fè kòmsi pa t janm rekonèt mwen mwen menm. Paske mwen m fin a misye mwen menm. Lari pou l ap rele m, pou l ap salye m, pou l ap pale avè m. Franchman mwen menm. Oh. A mesye Jack? Mesye Jack? Oh. Oh, Clara. Sa w ap fè nan zòn bò isi a la? Sa k pase? Mwen ou anfòm? M ap fè yon ti bizu pou ou wi. Serye sa? Sa k pase? Nou la wi. Sa w gen yon bèl konsa? M te vin kay ex mwen la, m te gen de twa pawòl pou m di l, m vin la, m pa jwenn li. Monchè, konsa tou, mwen gen yon bagay m ap regle la avèk yon patnè m, ou konnen. È di m pa kache ta nou oblije ap fè va e vyen tou sa. Men, m pa t janm panse si m t ap wè w la. Jan m di w la, e premye fwa m vin la wi. E, konnen. Gen lontan m pa vin bò isi a. M te gen yon ex mwen. M pa avè l lontan sa, men jodi a la m pase vin di de twa pawòl, ou konprann. Men m pa avè l lontan sa non. Lontan sa m kite l wi. Sa w regle menm? Bon, ou konnen nou la, sof ke jou an jou, ou konnen m gen madanm mwen. Ok, an palan de sa, m te gon pawòl pou m te di w a se sijè wi. E èske w santi w alèz nan relasyon? Èske w santi w retwouve w nan madanm ou? Kòmsi se yon kesyon, pa panse m kòmsi m vle pale yon fason de ou, konnen. Kòmsi se jis m ti jan kiryez. Bon, Kòm Clara, nou pa gen pwoblèm a sa paske m konnen ou se zanmi fwaye a. Men, fò m di w byen, fò m di w ke ou konnen chak kè vibre a sa fil de feu. Ok. M pa gen pwoblèm avèk madanm mwen, okontrè, se paske m fè twòp eksperyans nan jèn moun epi lè m vin rankontre l, m twouve evidaman nou ka mache, so m chwazi. Ok, ok, mesye Jacques. Men, mesye Jacques, genlè lò, m ta renmen konn kòman w te ye lè w te pi jèn gason avan w te jwenn e madanm ou. Ou genlè pa t galan menm non lè w te pi jèn. Clara, ekout, m se yon nèg ki te jènjan anpil. E m p ap ba w manti. Ou konnen lè w kòmanse antre nan laj, depi w nan 30, trantèn yo, ou oblije gen bagay ki pa pou ou. Ok, men mesye Jacques, tankou la èske w gen ase kapasite si yon fi ta renmen w pou ta dekouvri sa kay fi a san e pa fi a kòmsi ki fè w avans? Bon, gen plizyè sòt de lanmou, men m panse ke sa pral depan de jan moun nan afiche devan m nan. Mesye Jacques, èske w pa gen lòt fi ki fè kè w vire apre madanm ou? Okontrè, si se pou renmen m toujou jwenn lòt fi ke m renmen, men m fè yon chwa. M deside chwazi madanm Jacques. Ok. Sa vle di la mesye Jacques, ou prè pou fè bou avèk madanm ou? Pase tout rès vi w avè l nèt? Se yon kesyon. M panse yon pwochèn fwa, n ap gen tan pou n pale de sa. Ebyen ok mesye Jacques. Dakò, se te yon plezi. Dakò, mwen menm tou. Dakò. M pa konprann ki jan de kesyon sa yo Rebecca ap poze m nan. Èske se yon santiman li gen pou mwen? M pa kwè l. Paske pou jan li alèz a madanm mwen, siman se gendwa madanm mwen ki voye l vin sou do pye m. Paske jan de kesyon sa yo m panse ke Clara pa t ap gen kè pou l ta poze m. Antoulèka, lè m rive m a di madanm mwen sa. Wi matant. Wi matant m ap vini. Men mwen matant. Ou wè e gade si w wè Marie Jeanne Clara nan chanm li an pou mwen. Wi matant. Wi se Clara matant m ap vini. Ah, di mwen bon ka leve kounya. Di mwen m ap vini talè, m okipe la. Matant, kouzin Clara di l pa ka leve. Sa Clara di w? Ok, m pral pou li, ou mèt al fè travay ou. M pral pou li. Ey, jenn fanm! Apa m voye rele w, ou oze di w ou p ap vini? Ah manman kite m fè ti relax mwen la oh. Kòman pou w fè ti relax ou a? Sa w ye menm? Se yon prensès ou ye isi a? Ebyen Clara w konn sa k pase? Ou wè m te di w m t ap mete w deyò? Ebyen pitit mwen wè e demwazèl sa a, sè m voye ban mwen la pou l regle travay mwen. Ou wè maten an, li antre nan chanm ou, l fè chanm ou pou ou, l pwòpte chanm ou, kounya w wè jan w ouvè kò w. Ou se yon jenn fanm, ou tèlman salòp, w al nan konkou salòp, ou loreya. Menm gason w ap pran, ou salòp ladan l. Ebyen mwen menm cheri, si w pa konfòme w anndan kay la, m ap mete w deyò Clara. Ou wè Nadia la, pa wè Nadia. Pa rele Nadia, paske si w te konfòme w, m t ap fè l travay pou ou. M pa kapab ankò Clara. Ok! Mami, ma. Kilè pa gen moun? Bonswa. Bonswa. Silvouplè, m ka wè manmi Clara, silvouplè? Ah, ok. M pral gade si l la pou ou. M mèt avanse. Ah, wi, ok. Non, vini. M rantre chita, m pral gade si l la. Matant? Wi? Yon moun k ap mande deyò a pou ou, wi. Wi, ou pa mande l non l? Wi, li di m James. Wi, ebyen fè l antre chita, m ap vini. Ebyen ok, mwen fè sa deja wi. Ebyen ok, m ap. M ap vini, mwen chita. Vini. Bonswa. Bonswa, manmi. Kiyès ou bezwen, mesye? Ok, alò kote m vini pou m mande w yon favè, jis pou fè m retounen ak Clara. Paske Clara kite m, manmi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pou m fè w yon favè, ki sen m ye la? Silvouplè, manmi, m pa konn sa. Ey, mesye! Bon, manmi, di m non, kisa w wè nan mwen kòmsi ke w pa renmen? Imajine w m se yon filozòf. Vrèman vre, m pa ka okipe Clara nan moman an. Imajine w ke m se yon filozòf. M depoze CV tout kote m pa ka jwenn djòb. Alò tout sa m fè, m nan lari maten midi swa m pa ka jwenn djòb. Jis m pa ta renmen okipe Clara. Ou wè sa m di w la? Jis m mande w favè sa. Si w ka fè m retounen ak Clara. Jis m pa konn sa w ap fè pou mwen. E m kapab di w, menm ke m ta jwenn vann dlo osinon ji kòmsi nan lari menm jan w konn wè moun yo mete nan bwouryèt ap vann nan. M pa ni pou m fè l pou Clara mwen menm. Paske, mwen renmen Clara anpil. Mesye, w konn sa k genyen? Ou wè Clara? Clara pa bezwen voryen. Dayè m pa t konn lè w te renmen, m pa t konn lè w te plase, m pa konn lè w te marye. Mesye, ou konn sa k genyen? Si se de pawòl sa yo w ap pale avè m, prefere w pran pòt la pou mwen, silvouplè. Pran pòt la pase mwen menm, m pa gen pitit pou jan de moun sa yo mwen menm. Pitit mwen prepare, m pa gen pitit pou jan de moun sa yo. Ou pa gade Clara byen? Li prepare cheri. Ou konprann? Pito w pran pòt la, l ap pi bon pou ou. Pa konte m la menm. Gade manmi, please, please. Ay mesye pa manyen m. Pa fè bagay pou regrèt. Pa manyen m mesye, kisa m ap regrèt la? Ou pa wè yon pitit mwen genyen? Pa manyen m. Mesye soti, soti, soti. Soti mesye! Deyò, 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 deyò! Deyò mesye! Ap di m ap regrèt, kisa m ap regrèt la? Ey, jenòm, baryè sa tou pwofite gade nimewo a. Pa janm met pye w nan baryè sa ankò. E kòm ou gen dwa pa konn li tou pou w wè nimewo a, gade l byen. Pa janm met pye w isi ankò. Clara son jèn fi prepare l ye. Li pa pare pou voryen. Pa janm met pye w isi ankò.